la vre wi. Nou menm gason sa fè nou manti. Nou pa fanm, nou bay manti. Sa nou manje? Manje dòmi? Men ou ta poze m kesyon anvan, ou ta di m sa, ou pa janm mwen bay sa m te genyen. Bon, ou pa di m anyen, ou pa mande pa mande sa m te genyen. M te ba w nimewo an, eskize m, ou genlè pa t gen tèt pou di tèt sa. Mwen t al nan peyi, mwen t al wè fanmi. Yo te gen yon ti pwoblèm ke yo te rele m, m t al wè yo, lè m rive, m te fè yon bon ti tan m pa t wè timoun. Ebyen, gentan twò ta, m pa ka bay kenn moun djòb la paske mwen menm nan zòn sa, nan peyi sa, m p ap rete ladan paske yo se konsa. Avan yè la, m wè m pran deyò pou mwen, kay zanmi m nan m prale, m pral pale avè l pou l prete m kèk lajan pou m pran avyon pou m ale paske m p ap rete nan zòn sa, men gad sa pou m pa ka ba w. Ah, ou gentan pa gen kòb? M pa gen kòb non, pran. Bagay sa vrèman domine m, men. Fin manzè tèlman bat kò l frè, m fin pran l ale, men. Yo, bagay sa domine m, bon domine m nan, men. M pa alèz. Di ale, men sa m pa di ale, on moun menm ki demare. On moun, on moun. Yo, ou wè si m te jwenn moun sa ki te fè bagay sa, frè, l t ap mal pase avè m, men. Yo, m pa fè sa, m pa fè sa. Kòman li fè mal? Paske jan nou mare la, men. Wè, manzè ale, men. Yo, lè fini, manzè ap plede di l gen kòb, men. Manzè genlè pa t gen goud nan pòch li non, men. Yo, m regrèt amò, wi, men. M tande se lan matant a li te di. Wi, m tande matant a li t ap pral bay kòb, men. Yo. Bay kòb. Sa vrèman fache, men. Sa vrèman domine, men. Sèlman yo, ou wè pandan li ale a, men nou pa ka arèt pou sa, men. Ou fè, li ka fè lapolis pran nou, men. Fò n vire, papa, paske nou deja gangstè deja, nou tranble nan lari a. Ou wè kounya la baz, rat pa travèse, sourit pa kaka, sa n jwenn n ap pran. Li te mèt son pay nou jwenn nan lari a, n ap pran l kounya. Wi, men, wè la, m razè la, wè. Depi kilè yo vòlè w? Depi mèkredi pase. Se pa yon gras yo ba m, yon sèvant de moun, sa m toujou ap rele fanm douko a, santi ravèt lan ki bay sèvant, se pa li menm k ap ban mwen lajan. Men yo lè yo pa gen anpil kòb, sa gen pase. Bon, sèl jou yo pa yo ki te pran tout kòb ou. Yo pa t pran tout kòb. M gen kòb nan labank toujou. Sa pa yon pwoblèm, men m pral prete nan men zanmi m nan. M ap lè m fin prete, epi m a wè sa m ap fè. M pa renmen w si m gen yon lòt travay, zanmi m nan bezwen moun pou jere yon lakou. Kòm toujou la, m ap ale. Bon, mwen, m ap di w razè, w ap di w razè, ou pa gen kòb, mwen m pa gon goud. Ou di w razè, ou pa gen kòb, mwen m pa gon goud, m pa gon pès, mwen m yo ta m pa gen. Yo, men m di w m pa ka bwè, men yo, sa n ap fè, n ale nan travay. N al brase lari a, men. Yo, fò n chache yon bagay nou manje, men nou pa ka ret konsa non. Fò n ta chache yon bagay nou manje, men yo. Ay, sa se kleren Mimim nan. Sa se kleren Mimim nan. Wouyy, si m te jwenn Mimim, m t ap, ay, m t ap pouse Mimim, ay, m t ap pran Mimim, m t ap, ay, ay, Mimim, ay, Mimim, ay, Mimim, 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 men bagay la, men bagay la, Mimim, men bagay la. Wouyy, Mimim, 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 ay, Mimim, men bagay la. Mimim, kleren Mimim nan, ay, ay, ay. Ay, Mimim, oh, Mimim, ay, Mimim, Mimim, a se pou Mimim, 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 Tèt chaje a bondè telefòn. Sa vle di ou ay, Mimim, fou damou. Mimim, Ebyen, si w fou damou, l ap bon pou ou, wi, madanm ou tou. Ay, tèt chaje. Oh, Mimim. Kòman w chita konsa? M chita la, m pa gen anyen pou m fè. Ou manje? Poukisa? M pa manje jodi a. Ou pa gen apeti? Ou sonje manman w ak papa w? Non. Paske w sipoze manje. E kite m di w. Ou sonje ou te di m konsa, manman w avèk papa w se levanjil yo ye, pa vre? M panse mwen menm tou se levanjil mwen ye. M ap ka rann ou yon gwo sèvis, m pa konn si w ap vle pou toujou akonpaye m pou n al legliz. E m pa vle pou sèlman akonpanye m, men m vle pou w kapab met lafwa w nan Jezi. M vle pou w pran Jezi kòm sovè w, sèl mèt ou. M vle pou w zanmi avèk Jezi. M pa vle pou se pandan m pral legliz lan, pandan ou la a, epi ou akonpanye m. Men m vle pou w ale paske w se pitit Bondye. M vle pou w ale paske w santi ke nanm ou gen nesesite Bondye. M vle pou w ale paske ou gen bezwen Jezi. Lè twonpèt la va sone nan nenpòt sitiyasyon, w al repoze avèk Kris. Dakò? Ok. Tifi an nou te sove nan peyi a, nou pa konn si se pa adore Jezi, men se ke pandan n ap kouri a, nou rive nan ti kote a, nan ti kwen an, li mande Jezi. Ah, jan de moun sa yo, se lè yo nan nesesite, yo bezwen Jezi, men yo poko prè vre. Yo poko prè tout bon vre. Ebyen, ki talè m ap pral chanje m pou n al legliz, sa w panse? Awa, m a mete nap sou tab la pou ou. M te chèche nap la talè m pa wè l. Se pou mete w alèz nan kay la wi. Wi. La se ka manman w, ka papa w, ou ka fè sa w vle. Alèz, alèz, li ba w alèz. Dakò? Retire tout sa ki nan kè mwen, mwen mache. Men, m p ap sispann adore non w, m p ap sispann glorifye w non, Seyè. Fè m jwenn yon moun souvan pou m ka swiv y ap preche levanjil la pou m pa dekouraje, Seyè. Ede m, Papa. Ede m, pa kite m dekouraje. Kenbe m la, Jezi. Kenbe m la, Seyè. O Jezi, ede m non, Seyè. Ou wè tout sa m ap pase. Yo mete m deyò pou non m ap pale, Jezi. O Jezi, ede m. O Jezi, Papa ki nan syèl la, ede m non Bondye, ou wè m ap yo mete m deyò. Poutèt se non w m t ap pale, Seyè, se levanjil la m t ap preche, Seyè, ou wè y mete m deyò, Jezi. Ede m non, ou wè konsekans mwen, Jezi, Papa ki nan syèl la, notre Dieu. Voye yon moun sou wout mwen non Jezi. Voye yon moun sou wout mwen ki pou ede m fè levanjil la, o Jezi de Nazareth. Jezi papa. E ou, ey, ti enpav, ouvè je w m pale avè w. E ou, ouvè zye w, genlè w ap dòmi, pase men nan je w pou fè je w klè. Ou nan mouda Jezi sa toujou? Menm mete w deyò epi Jezi pa fè yon bagay pou ou, Jezi pa lwen yon kay mete w. Bon sa w gen nan mouda Jezi sa piti? Ou chita, Bondye, Letènèl, fè bagay pou mwen, di yon mo pou mwen. Tann mwen, ban m ba w yon ti blag. Ban m eksplike w yon bagay. Ou wè polis yo, menm polis yo wè k nan lari a, ban m pale w sa yo fè m yon jou. M nan lari, gen yon lapli k ap tonbe. Epi kote m al pare a, lapolis yo al pare. Lè m rive, epi m kanpe polis la, m fè l konsa. M di, polis ou ye? Di m wi. M di, ebyen ou konn sa pou fè? Arete lapli a pou mwen. Men w kanpe, men kote w kanpe w ap pare, mwen m kanpe m ap pare. Arete lapli a. Li di m non, m p ap ka arete lapli a non, sa se travay Bondye. Ebyen, ni ou, ni polis yo, sèke nou pa ko ka fè travay la byen. Wè ban m di w yon ti bagay. Kòm m tande polis yo, jouk yo menm tou, yo respekte sa Bondye ap fè, yo pa ka arete lapli a, mwen m voye yo arete lapli a. Wè, m ap fè w menm jan avèk polis yo. Enben, ou konn sa k pase? Kòm tout jounen w nan pye Jezi sa, w ap priye Bondye, enben rele l, rale l met sou latè, di l men mwen pou l fè yon bagay avè m. Kòm m tande, ou wè matant mwen mete m deyò, sezi, ou bay pwen, sezi, sezi. Ooh. Pitit Pitit ou fou, ann ale. Ou tout jounen sou la montay w ap plenyen, ann ale, m al ba w manje pou manje. Ou plenyen nan pye zepye a twò. Bonswa bèl ti pitit, kòman ou ye? Gade, avan m bliye di manman w anpil mèsi. Anpil, anpil, anpil mèsi. Mwen di mèsi anpil pou tout sa w bay ti matant ou. M te lobo. Wè si m te gen lajan, m t ap ba nou lajan. Men bon, m pa gen lajan pou kounya. Pou m ale nan bank lan la, fò m pran machin pou m ale. M prale kot zanmi m nan pou l ban m kèk ti kòb. M pral vwayaje, m p ap rete nan zòn nan ankò paske y ap vòlè moun, bagay tèt chaje, m p ap rete ankò. Ok, eskize m wi. Sou m bliye de bay sa yo lontan. Yè, m gentan bliye. Lè ti bay sa yo. Ou pa sonje lè w t al di matant ou, men yo te vòlè. Ou te di matant ou yo te vòlè yon timoun yo mare l pou l t al sove l, ou pa sonje? Ah, dja m sonje pa nan bò. Wi, bò wout. Ah, ok. Wi, m te di manman m sa paske m te nan nesesite. M te sèlman ti bout mwen. Ou genlè pa t. M te sèlman te nan nesesite, m te sèlman ti kou yo ap menase m kout bagay, menase m tout bagay. Eskize m ti pitit, ou aksepte Jezi deja? Bon, m poko aksepte Jezi. M te wè nan nesesite. Èske lè nou t ap kouri a, lè nou te kanpe a nan ti kwen, ou te di manman m pi te pran Jezi? Ebyen pita m poko pran Jezi, se vrèman m te wè m te nan nesesite, m te di manman m pou l te ban m Jezi. M poko pran Jezi non, pita m ap wè si m ka pran Jezi. Fè lè m di Bondye anpil, anpil, anpil mèsi, paske l te voye nou al sove m. Men, Bondye n ap sèvi a l gran anpil wi. Menm ke m ap rele nou, li te sou ti ravèt, n ap pale anpil, fè pye nou blanch nan lavèt, men nou kote n ap sèvi a l. Ebyen mèsi anpil wi, m ale, se sa m te ka di. Bye. Li ka di aksepte Jezi non. E moun isi yo frekan wi just. Bondye konn fè mirak. Bon, e m pa janm wè w legliz la, sa k pase? Ou pa pran m ankò. Kòman m pa pran w la? Ou pa pran m ankò. Fè legliz la nan tan kounye a. Non, ou konnen fòk w al adore Bondye nan tanp lan. Non, lòt bagay twòp ipokrit. Se ou konn bon moun ki lòt ba bon moun. Sa lòt legliz twòp ipokrit. M pa pral lòt bò. Le salut est personnel, ou pa legliz pou pèsonn. Li alèz. Le salut est personnel, m ap fè kounye a lakay. Ebyen, m swete ke se Bondye ki te mennen w a la repantans. Ebyen, depi w gen se Dye k ba ou l. Gen lè w kite ènmi an jwe nan sèvèl ou, li rale w mete w nan mond lan. Non, non, bon, yo te fè m bay legliz la, pa li menm, pa li menm. Lè yo fè w yon bagay, se pa yo k ta vle fè w. Dèfwa ke se ènmi an k travay konsa pou l kapab mete w deyò, e dèfwa tou se eprèv pa w pou Dye ba w kapasite.